Bonjou, bonswa fanatik Konsèy a la Nasyon ki nan kay la. Mwen espere ke nou tout anfòm, mwen espere ke nou tout byen. Òm de konseye Konsèy a la Nasyon an, ki toujou prè pou pale avèk tout fanatik Konsèy a la Nasyon an. Nou deja konn nonm deja, nonm se Fils Olguens, Fils la Olguens, ki toujou alabri pou pote de konsèy pou nasyon an, ki toujou prè, se avèk anpil plezi pou m ap pale avèk nou, pou m vin di nou kèlke choz de sa k ap pase nan peyi Ayiti aktyèlman. Paske nan moman ke nou ye la a, mwen santi ke Ayiti nan wout pou devlope menm jan avèk tout lòt peyi yo tou. M ap mande nou pou nou kontinye gade videyo yo, m ap mande nou pou nou kontinye pataje videyo yo, abòne, ke nou p ap regrèt sa. Konsèy a la nasyon la pou enfòme nasyon an, pou pote konsèy bay tout jenerasyon k ap viv nan tè sa. Mwen konnen ke jenerasyon k ap viv aktyèlman la, m kwè ke se 3 jenerasyon, jenerasyon 80 yo, jenerasyon 90 yo, e jenerasyon 2000 yo aktyèlman k ap viv nan mond lan. M ap di nou, m konseye nou pou nou kapab travay tèt ansanm. Moman sa a, m konnen ke Ayiti an difikilte. Ayiti an difikilte, pèp la viv envivab, moun yo pa ka viv byen, kidnapin tout kote nan peyi Dayiti. Koz ki koz pa gen dirijan nan peyi an. Konsèy a la nasyon vle pote konsèy la pou nou. Mezanmi, chak yon gouvènman, chak yon prezidan, chak yon otorite ki moute sou yon pouvwa, si ke toutfwa nou te bay otorite sa, chèf prezidan sa otorizasyon pou l te vin prezidan Dayiti, li pa kapab, mezanmi, kisa pou nou fè? Se nou menm ki depite, ki senatè, ki majistra, ki delege, k ap jwe tout wòl sivil moun ki asistans nan peyi an, men kisa pou nou fè? N ap mete tèt nou ansanm pou nou bay ideyoloji nou, pou nou jwe wòl pa nou an, pou travay lan fèt. Paske san nou menm, travay la p ap fèt pèp ayisyen. Lè m ap gade aktyèlman moun yo gen pwoblèm gaz, bandi ap bay pwoblèm, katouch tout peyi an ap simaye zam sou moun, moun ap kidnape, sa pa fè sans mezanmi nan venteyinyèm syèk sa. Li lè pou nou pote yon solidarite an tèt ansanm pou nou viv. Kik li te milat, kik li te siren, kik li te ayisyen, mezanmi an nou pa fè pèp lan soufri. Kesyon de bagay peye de lendepandans sa, sa pase mòd. Blan ameriken, sa pase mòd. Blan fransè, sa pase mòd. Blan a e Kanada, sa pase mòd. Kik ou te Espay, Vatikan, kèlkeswa divès mond lan ke w ye, kèlkeswa nasyon an, sa pase mòd, ann pa fè Ayiti sa. Pito tan ke nou fè Ayiti mal, bay Ayiti fòs, ede l avanse pito. Pèp ayisyen, pèp ayisyen m yo, an nou mete tèt ansanm pou nou travay. Videyo sa trè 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 enpòtan si n ap tande sa m ap di yo. Pou yon peyi devlope, se tèt ansanm, se travay ansanm epi n ap avanse. Nou t ap yon pèp fò paske nou se manman libète, nou se papa libète, premye pèp nwa ki pran lendepandans nan yon peyi kounye a gad eta peyi sa. An nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab genyen yon peyi menm jan avèk tout lòt peyi paske pèp lan pase mizè twòp pèp ayisyen. M renmen nou, m renmen nou, sa m ap mande nou entegre nasyon nwa yo tou paske lè m ap swiv pa gen okenn anbasadè Afrik ki an Ayiti. Fòk nou al chèche Nijeryen yo. Fòk nou al chèche Afrik disid yo. Fòk nou al chèche Kongo yo. Fòk nou al chèche Kot Divwa yo. Fòk nou al chèche de peyi ki an Afrik lan tou pou nou entegre yo nan afè nou. Paske nou se de nwa, nou pa ka jete nwa yo konsa. Paske m sispèk blan yo pa kapab pa kapab jere nou. Ban m di nou. James Monroe te di Amerik oz Ameriken. Lè James Monroe di Amerik oz Ameriken, m wè depi nou pale, nou pran Etazini, se yo menm sèlman ki ameriken. Lè James Monroe di Amerik ozameriken an, fòk nou byen analize dosye sa a, deklarasyon Amerik ozameriken. Se pa tout Amerik lan ki pou tout ki sipòte de ameriken. Pou byen di w, ou menm ki ayisyen, ou se yon ameriken. Ou menm ki se yon dominikèn, ou se yon, m kapab di, ou se yon ameriken. Ou menm ki se yon kanadyen, ou se yon ameriken. Ou menm ki se yon Pewou, ou se yon ameriken. Lè l di Amerik ozameriken an, ki vle di, ou menm ayisyen, ayisyen ozameriken. Si gen yon pwoblèm, si gen yon pwoblèm k ap fèt, ki vle di, w ap viv ann Amerik lan. Si w ap viv ann Amerik, enben abitan ki ann Amerik lan, li se ameriken. Etazini pa se ameriken. Etazini li, m kapab di li se ameriken, non peyi Etazini an li rele Etazini. Etazinyen, Etazinyèn. Se li paske Etazinyen an Amerik lan, ou tou di l ameriken. Paske ou menm ki ayisyen, ou an Amerik lan, ou tou di ou se yon ameriken. Mwen menm se yon ameriken. Ou menm k ap viv an Amerik lan, ou se yon ameriken. Se pa lè ke ou fèt Etazini pou di ou se yon ameriken. Lè di ke Amerik ozameriken an, ke vle di ke tout bagay k ap fèt an Amerik lan, ou pa dwe pataje l avèk. James Monroe di ke Ewop pa dwe vin foure bouch li ladan. Ke vle di ke Afrik pa dwe vin foure bouch li ladan. Azi pa dwe vin fouye bouch li ladan. Se sa ke l vle di. Si yon bagay ap pase antre anndan Amerik lan, se ou menm ki ameriken an, w ap bat pou ranje sa. E sa l vle di. Kòm li menm, ki se yon grand pwisans, pandan l se yon grand pwisans lan, li gen kontwòl tout Amerik lan, li se yon ameriken ki kontwole tout gran ti ameriken yo. Ou menm ou se yon ameriken, se sa ke m ap fè nou konprann de mo a. Konsèy a la nasyon la pou enfòme tout pèp ayisyen kote ke ou ta dwe travay pou gen yon bèl peyi, pou nou viv ansanm, pou n ap vizite, pou n ap wè kote ke genyen bèl ti kote, bèl plaj, kote w ap anonse, lè w ap gade la, gade yon bèl bagay ki la, epi w ap gade lari an, kòman machin yo ap pase. Nou bezwen yon peyi konsa tou. Nou bezwen yon peyi ki genyen kote moun ap viv byen. Kote ke moun nan gen yon vi ki nòmal, ki respekte. Se sa ke nou bezwen nan peyi an. Lè w ap byen gade, yon ti plas konsa, yon nwa gen yon ti peyi konsa, n ap gade kote ke n ap bay blag, n ap pale, ou gen yon ti plas konsa ou byen poze w, ou santi ke w ap viv. Se sa ke nou bezwen de nos jours nan peyi an, kote ke pèp lan ap viv byen. Ou poze w konsa w ap pale avèk kèlkeswa moun nan. Ou konprann, ou moute bèl bagay, gade, gade, bèl imaj isi, bèl imaj lòt bò. N ap viv, n ap viv. Se sa pèp lan gen bezwen. Se sa nou gen bezwen. Èske nou konprann? Tout sa yo n ap swiv nan zòn nan la, se bagay ki konstwi pa peyi an, pa otorite peyi an. Se an tèt ansanm. Si nou mete tèt ansanm, nou kapab fè sa. Konsèy a la nasyon la pou konseye nou. M kwè ke n ap konprann, n ap tande sa m di an, se yon bagay ke nou kapab fè. Sa pa enposib pou nou. Pou peyi an soti, remèt zam yo, remèt tout vye bout fè k ap kraze peyi an. Si n ap fè yon revolisyon, ke nou fè revolisyon an pou peyi an soti, pou pèp lan viv tankou moun, pou nou vin viv tankou moun. Pou peyi an kòmsi menm jan gen yon batay ki fèt menm jan avèk jan Iwannda te fè batay li an, ke batay la fèt nòmalman. Pèp ayisyen, m renmen nou, m pap janm pa pote konsèy pou nou. Paske m kwè chak moun, ou menm ki se yon ayisyen, ou gon fason ke ou kapab pote konsèy lan pou tè an. Paske konsèy a la nasyon la avèk nou pou l konseye nou. E mwen apresye tout fanatik, tout fanatik konsèy a la nasyon yo. M ap mande nou, mezanmi, mezanmi, pataje videyo yo, fòk nou ban m ti like la, mezanmi, pataje l, pataje l, li videyo yo, Konsèy a la Nasyon ap kontinye travay pou nou, Konsèy a la Nasyon prè pou l pote ye de konsèy pou enkli pèp la nan bon kondisyon. M kwè ke se avèk anpil plezi pou m te pote ti konsèy sa pou nou. Mwen renmen nou, mwen apresye nou. On love, m apresye pèp lan. An nou mete tèt ansanm pou nou soti kote nou ye a. Li lè, li tan pou peyi an devlope. Konsèy a la nasyon avèk nou. Mèsi, mèsi, mèsi. Tchaw. Tchaw mes amours. Ke Bondye pwoteje nou.